Ou wè mwen menm, m se yon fanm ki plimen anpil. E lè m ap plimen, humm, m ap bezwen 3 zèdtan nan men w. Fòk ou ban m kalòt, fòk ou rache cheve m, e fòk ou peze kou m, epitou fòk ou ban m bèl tap. M pral montre w kòman pou gason pou bay fanm tap, ok. Eseye, eseye. Pi fò! Fè m santi m se fanm non, pi fò! Chè ban m granmoun pa. Pi fò eseye m di w. Granmoun pa bat granmoun chè m pa ka pran. Ban m yon tap non. Ou poko konn bay tap. Gade se mawozo ye cheri. Men yon tap ou pa ka ban mwen. Omwen si w ta ban m yon 5 èdtan ou ta ban m bon tap. Hein? Chè ban m di w m pral rele yon zanmi m deyò a la m ap vini. Gade wè lè w ap tounen, lè w ap soti kay zanmi w lan, tounen an gason tande, tounen an jèn jan, tounen an granmoun sou mwen tande. Mwen tann mwen la cheri, mwen tann mwen m ap vini cheri. Di, Tom di. Ok la Pinyòl. Fanm lan vini, fanm lan anndan. Ah fanm lan vini menn. Wi, fanm lan anndan menn. Ou pral byen pase. Monchè, eh banm di w pawòl men fanm lan pale avè m pandan m ap tande ti pawòl nan bouch li. Se sa k tiye m nèt la frè m. Fanm lan di m konsa, nou pral fonksyone la cheri, m pa renmen non nèg ann moute sou mwen pou l annik desann non, konprann? Li di konsa ke li pa ta renmen kòmsi pou yon nèg ann tou moute sou li, lè l tou desann konsa. Li di l renmen lè nèg ap fè nenpòt 2 zèdtan, 3 zèdtan sou li menn. E mwen menm, chè, m pa ka fè tan sa vre menn. Ah. E konbyen minit ou ka fè konsa? Mwen menm, monchè, tankou ban m di w, tankou lè m manje, ou konprann? Tankou m manje, m bwè, ou wè jan m di w la? Selon de jan kòmsi sa m konsome pou semèn nan. Pafwa m ka moute, frè, m ka fè nenpòt on minit wi, frè m. On minit, ebyen bagay poul w ap regle, monchè. Hein, kòman sa fèt? Ban m di w, non, on minit nan tou, retire rad ladann, pandan m ap retire rad ladann tou, ou wè jan m di w la? Sa se mouvman poul nèg. M gen solisyon frè. Ki solisyon gen la frè? Banm moutre w ti bagay. Ou pale twò fò tou renmen. Tande, tande. Ou pale twò fò. Sa son sòs pwa. Kiyès nan ou ap pran? Eh! Ou di sa son e soud? Sa son sòs pwa. Sa son sòs. M konn tande y ap pale de sòs pwa wi. Genlè sòs pwa pi malè wi. 3 zèdtan 4 èdtan. 3 zèdtan 4 èdtan? Chè, banm, banm sòs pwa pito. W ap vin banm nouvèl. Yow frè m, pa pale fò mwen pral tiye l frè m. Eh, men sa w konnen pou fè tou m di. Tou ret la, rele yon anbilans an ka si w ta wè ou ta tande m ap vin avè l la, si l mouri anndan pou bay. M ap tann ou la. Gade, m pral. Tande, m ap tann ou la. Yeah. Bagay la mal pase man. Sa misye gen la? E wè ki ta pase sou mwen menm. M poko menm fin bwè byè ou ki ta sot. Sa k pase? Premye fwa m sèvi avèk bagay sa wi mwen. An? Ou vin bon ti van deyò paske apre 10 minit ou ka kòmanse. Paske w ap ka fonksyone apre 10 minit. Ou konn abitye sèvi avèk bagay sa tou menm? Bon bagay! Mwen m abitye sèvi avè l 3 zèdtan, 4 èdtan. M gentan fini la wi menn. M te di w konsa m ka fè yon minit sou fi a menn. M pa menm fè yon minit menm non menn. Kòman sa? Bagay la fè m pa fè tan, e sa k pi mal la menn. Bagay la gen yon move gou amè menn. Woy, misye bwè, li bwè pwa.